Donk, e konsènan de peyi nou. Kidonk, se yon bagay ki vrèman inesplikab. Lè w moute yon otobis nan peyi serye, nan peyi òganize, nan peyi ki dekouvri, kidonk, ann gade pou n wè kisa nou jwenn nan beng, nan machin nan. Toudabò, nan otobis la, la a ou gen beng, la a ou gen kote pou ta lave figi w, la a ou gen kote pou fè tout bezwen ke ou ta bezwen fè. Anfèt, lè w fin fè bezwen an, gen kote pou flòch li nòmalman nan bouton sa a. Kidonk, ou pa gen pwoblèm pou nan kanpe machin nan di chofè mete m atè, mete m atè. Sa a la, men andedan bis la. So, m fè w viv sa a. Se yon ti ekstrè. E donk, gade, w ap friz. Mèt la, ann al gade pou n wè, lè n rive nan yon estasyon kote k gen otobis, kòmkwa, se kòmsi, so, se kòmsi se nan yon èpòt ke ou rive. Se pa tout èpòt non, paske ti èpòt nou gen Ayiti a, se yon bagay ki inesplikab. Donk, la a kote w ap gade a la, se nan yon estasyon bis nou ye e ni nou pa nan èpòt. Byen antandi, gade byen wi, se pa nan èpòt nou ye non. Donk, sa fè m mal, sa fè m lapenn. Donk, lè ke ou ta rive Pòtoprens, ou tande y ap pale w de estasyon Gonayiv. Lè w rive la, ou jwenn bis Okap, ou jwenn bis Gonayiv, ou jwenn bis Lestè, ou jwenn bis Petite Rivière de l'Artibonite, ou jwenn bis Pon Sonde, ou jwenn bis Senmak, ou jwenn bis Vèrèt, e ou jwenn bis Pon Sonde a dot toujou, sa ke m pa site non. Tout bis sa yo la, pa gon remiz, pa gen yon kote. Lè w gade wè moun ap pipi, wè jèn gason, wè annik panche kò yo la bò yon mi, e plen vye sann chabon. Ou gade wè mi an, mi an, lè w voye je w gade olon mi an, ou gade wè olon mi an plen vye kras pipi, plen kras nwa kote moun nan pipi, wè rigòl pipi ap koule sou mi, nan mi an. Donk medam yo se annik pase a olon bis la epi pou yo fè bezwen yo. Sa se yon krim, c'est un crime. Kot leta peyi a ye? Èske sanzave sa yo, èske sanwont sa yo pa konn mache? Kesyon m ap poze, èske gouvèneman sa yo, gouvènman san nen, san figi sa yo, èske yo pa vwayaje nan peyi etranje? Kidonk, èske yo pa wè kòman moun yo fonksyone? Èske yo pa wè lè w antre nan yon estasyon machin, se kòmsi se nan yon èpòt ou ye? Si m pa di w la, w ap panse se nan yon èpòt m ye, e se pa nan yon èpòt mwen ye, mwen jis nan yon estasyon, donk pou m pran bis pou ke m ale nan yon lòt vil. Donk, poukisa gouvèneman nou yo an Ayiti yo sanwont konsa? Yo se plen pòch yo lajan, pran kòb peyi a, richès peyi a, epi y ap jwe avèk pitit yo, madanm yo, yo renmen salte. Majorite ladan yo, eskize m, se kòchon yo ye, kòchon blanch yo ye. Paske si yo pa t renmen salte, lè yo mache, yo wè kòman peyi ap fonksyone, yo ta sipoze fè lakay konsa. Mwen, domay fè domay, donk m p ap janm nan bagay politik, paske politik la twò sal, men si m t ap nan politik, se mwen k konnen tout sa m wè nan lòt peyi, mwen t ap toujou renmen yo lakay mwen. Enben, zanmi m yo, mwen santi m kontan pou m te ban nou wè ti ekstrè sa a. A vle di, lakay nou pa gen moun k ap panse pou nou. Koulye a, gade nou gon sanzave ki nan tèt pouvwa a ki rele Ariel Henry, on moun ki fin manje kont sèl li. Ranblè sa a, nou pa konn ki papye l siyen pou Ozetazini, nou pa konn ki avantaj li bay Ozetazini, kote l rete nan pouvwa sa a, l p ap desann pouvwa. Li konplis nan tiye prezidan an. Donk, mwen kwè Bondye ap gade Ayiti, mwen kwè yon jounen kanmenm. L ap gen yon bagay k ap fèt ann Ayiti. Donk, mezanmi, lè n ap gade, bagay la vrèman bèl lè w rive nan yon estasyon isit. Mwen kontan te pataje ti videyo sa ansanm avè w, ou menm ki gen entènèt ki ka gade, gade e pataje l avè yon lòt, konsa tou plis moun ka wè l. E nou renmen w, nou se zanmi w ki toujou ap vin avè bon enfo pou ou, k ap fè w viv de bagay, gen de bagay n ap fè w viv dèfwa e ou pa ka la, men kanmenm zye w ap wè w. Zye w ap ka obsève. Sa a se Puebla, kote nou t ap fè yon vwayaj de San Luis Potosí a Tapachula. Mwen renmen w zanmi m e mwen espere lè w wè ti videyo sa a wa va pataje l e pa bay zanmi m I love you n ap wè nan yon pwochèn videyo. Adios, ciao!